Bien-aimés dans le Seigneur, bonjour. Que la grâce et la paix de Dieu vous soient multipliées de la part de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Se zanmi w, frè w, sèvitè, pastè Charly Ecclésiaste ki rantre lakay ou pou pote pou ou le plat de la semaine. Maten an nou prale nan Lik chapitre 10, le verset 18 et verset 19. Il leur répondit, Je voyais Satan tomber du ciel comme l'éclair. Écoutez, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et d'écraser toutes les forces de l'ennemi sans que rien ne puisse vous faire du mal. Papa nou an Jezikri, nou beni non w, egzalte non w. Mèsi pou pawòl ou ki se laverite, men nou pa ka konprann li san lèd Sentespri w. Ede nou, Senyè, atravè Sentespri w pou nou konprann verite ki gen nan pawòl sa a. O non de Jezi nou priye w. Amèn. Frè m ak sè m, nou nan yon peryòd ekstrèmeman difisil. Tout moun santi ke lemonn, limanite arrive à sa fin. Se poutèt sa, anvan ke nou rantre nan meditasyon maten an, n ap di w chak moun k ap tande bezwen genyen asirans sa a ke nou nan Jezi. Paske gran jou a prèske rive. Donk asire w ke w nan Jezi pou lè Jezi va parèt anlè a, ou kapab monte ansanm avè l. Maten an nou ap gade tèks sa, pawòl sa yo ke Jezi di. Li di, li reponn yo, li wè Satan tonbe nan syèl la tankou yon kout zeklè. Sonje nan kontèks tèks sa, se kote disip yo te soti nan ale fè evanjelizasyon e ke yo te tounen avèk jwa paske yo te santi yo te fè yon bon travay, yo chase demon, yo geri malad. Donk, mesye yo kontan. E kounye a la, yo vin jwenn Mèt la, epi Jezi menm fè yon bèl antre, li di, li wè Satan sot tonbe nan syèl la tankou yon kout zeklè. Sa vle di ke pouvwa mesye yo te genyen t ap manifeste. Men, Jezi pral konfime pou yo yon pouvwa ekstraòdinè. Se kòmsi Jezi rann yo kont nan eta yo kontan an, kòmsi se yon eksplwa yo sot fè, yo pa t janm panse si sa ta rive. Donk, Jezi pral konfime pou yo ke yo gen pouvwa sa a. Li di, Écoutez, dans le verset 19, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et d'écraser toutes les forces de l'ennemi, sans que rien ne puisse vous faire du mal. O, frè m, sè m, ou menm k ap tande maten an, gade yon pawòl! Jezi ban nou pouvwa pou nou mache sur les serpents, les scorpions. Paske lè nou gade, sèpan e skòpyon se bèt ki trè danjere. Se de bèt ki gen de venen, depi yo mòde w, w ap mouri. E la, li fè alizyon avèk sèpan e skòpyon ki pwobableman reprezante fòs satanik ki gen nan mond sa a, fòs satanik k ap aji pa lè pwisans demonyak, k ap dedouble, k ap twouble moun, k ap fè moun pase mizè. Men Jezi di disip yo, gade, mwen ban nou pouvwa pou nou mache sou sèpan yo, pou nou mache sou skòpyon yo, pou nou kraze tout fòs ènmi an. E m di nou sa, anyen pa kapab nwi nou. Donk, a tout moun k ap koute m maten an, ki gen Jezi nan lavi yo, sètadi ke nou se disip de Jezi. A, m pa konnen, petèt yon lòt fwa m a rantre nan kesyon disip la. Men ann gade ke nou se disip de Jezi. Èske kounye a, antanke disip de Jezi, ki gen pouvwa sa ke Jezi ban nou, Èske nou ka kite dlo nan zye nou? Èske nou ka kite sitiyasyon yo ap fini avèk nou? Pwoblèm ap fini avèk nou? Maladi ap fini avèk nou? Demon ap dejwe pitit nou? Demon ap kraze peyi nou, epitou pou nou chita avèk dlo nan zye, pandansetan nou gen gwo pouvwa nan men nou. Mwen menm mwen toujou konsidere ke se tankou se yon gwo towo bèf epitou ki kite yon timoun ap mennen l. Se konsa nou ye, paske otorite sa a, pouvwa sa a ke nou gen nan men nou an, maten an m ap di nou frè m, sè m, nou bezwen itilize l. Itilize l lè Satan ap gwonde pou li fè nou tranble, konnen ke nou gen otorite, nou gen pouvwa pou nou mache sou tout pwisans ènmi an. Itilize l lè demon soti pou l kraze fwaye yo. Itilize l lè maladi soti pou mete nou chita yon kote. Nou bezwen itilize pouvwa sa a. Itilize l lè nou an danje. Itilize l lè nou santi nou antrave. Paske kounye a, sonje, la semèn pase, nou t ap pale, nou di, Bondye, Letènèl dèzame, te tande kri pèp Izrayèl ann Ejip. Li te oblije li menm desann pou l vin delivre, men jodi a, Jezi ban nou otorite sa a, Jezi ban nou pouvwa sa a, pou nou menm, lè nou antrave, lè nou gen de sitiyasyon ki parèt ki konplike devan nou, pou nou pran otorite sa a, paske l di anyen pa kapab nwi nou. Absoliman anyen, kèlkeswa pwoblèm, kèlkeswa difikilte, kèlkeswa sa ki kanpe devan nou, li di, je vous ai donné le pouvoir. Alelouya! Frè m, sè m, èske w te rann kont ou gen yon pouvwa nan men w, ou menm k ap sèvi Bondye? Ou menm ki rete fidèl à la parole de Dieu, èske w te rann ou kont ke w gen yon pouvwa nan men w? E pouvwa sa Jezi t ap pale a, li pa t sèlman pou les 12, li pa t sèlman pou les 70 disciples, men li te pou tout moun ki kwè, tout moun ki aksepte Jezi. Li di, gade, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et d'écraser toutes les forces de l'ennemi sans que rien ne puisse vous faire du mal. Frè m, sè m, ou menm k ap tande, kèlkeswa kote ou ye, mwen pa konnen kisa ki kanpe devan ou, mwen pa konnen ki pwisans demonyak k ap depafini avè w, men maten an m ap di w, si e sèlman si ou resevwa Jezikri nan lavi w, Semèn sa a, se pou pran otorite, se pou itilize pouvwa sa a ke Jezi Kris ban nou sou maladi w la, itilize l sou pwoblèm k ap kraze fwaye w la, itilize l sou sa k ap mete dlo nan zye w la, itilize pouvwa sa a paske se Jezi le Maître ki di sa, Je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et d'écraser toutes les forces de l'ennemi sans que rien ne puisse vous faire du mal. Qu'il en soit ainsi pour vous. Bonne journée, bonne semaine avec Jésus.